Ayisyen, sa k ap fèt? Anfòm, nou konn sa l ye deja. Se ke albòm Fè l an Kreyòl la soti. Albòm nan disponib sou Amazon, li disponib sou iTunes. Al achte l, ankouraje zanmi w al achte l. Al abòne avèk chanèl YouTube lan ki se Chango aka Gyashang. Epi al renmen paj mwen an ki se Chango tirè Gyashang. Pa bliye albòm nan ap an vant an kopi di, sa vle di avèk CD yo. 28 mas nan Yanvalou. 28 mas Yanvalou, pa rate dat sa. Se dat sa nou pral vann CD yo. Gen anpil moun k ap tann nou siyen CD pou yo. Gen anpil moun k ap tann pou yo vin fè foto elatriye. 28 mas Yanvalou, n ap tann tout moun 28 mas Yanvalou. Sa vle di albòm Fè l an Kreyòl la, ou pral gen CD w lakay ou, ou pral gen CD w pou mete nan espas ou, nan bibliyotèk ou, nan pou montre timoun ou elatriye. Donk pa bliye randevou a se 28 mas 2020 an nan Yanvalou. Ayibobo epi n ap fè l an kreyòl.